Bonjou, bonjou, kòman nou ye? M espere nou trè byen. M espere nou anfòm. Depi n tande vwa sa, nou konnen Metrès se yon mesaj m gen la. M fèt, m gen kèk tan, wi. Sa pral fè 2 jou, men yè swa m gen yon vye mesaj ankò, m pa konn se paske m pa bay li a. M pa vle foure kò m nan afè moun paske m pale twò dirèk. Kisa ki genyen mesye dam? Pou views sou entènèt, anpil lanmò, anpil jèn tiktokè pral pèdi lavi yo, paske yo pral fè yon atak, oubyen yo kòmanse l deja, yon rasanbleman, yon atak yo pral fè. Gon jèn gason k ap evolye la ki rele Ralph. Ralph sa son moun lè l ap priye, lè l ap pale, li pale de Jezi anpil, hein. Men fò nou pa bliye, bò papa misye gen gwo, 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 gwo bagay. E l gon bitasyon bò manman l k ap pwoteje l. E li deja fèt pou l atire atansyon, se lyon li ye anplis. Gen moun ou atake ou pa ka soti byen, se fyèl ou k pou pete. Bon, m voye mesaj sa pou nou, si nou vle repliye nou, n a repliye nou. Si nou pa vle tou, m pa konn Ralph, m pa konn anyen de li. Men kòm m sou TikTok la avè nou, m fè pati de nou menm tou. Men m pa vin dèyè views non, men menm m son ti manbo m ye, ti pye m tou sèch. M pase la, m vin chèche pitit ogou yo, m konn pote mesaj. M pale avèk yo, kou misyon m fini, m prale, m pa lwen ale. Kont mwen pa monetize, m pa benyen lajan tou. E pa lajan moun malere k ap fè m byen. Ban m di sa n ap di nou an byen rapid, ok? Gon ekip lejann, on ekip moun, e figi moun yo genyen. Men se rès moun yo ye. Pou views yo prè pou yo rive lwen. Mwen son pakèt jèn e gason ki met ansanm pou yo al detwi ti nèg la. Yo fè plizyè tantativ deja avèk bouch yo, avèk pawòl. Yo pote plent lòt kote. Yo atake l paske li t ap pale de politik peyi a. Paske l te antre pou l te ede lajenès, pou l te ede peyi a. Li t ap pale de pawòl konsènan de pawòl ki ka, lè moun tande yo nan zòrèy yo, ki pou chanje tenpan moun nan, ki pou chanje lespri moun nan, panse moun nan. Alò, yo atake l avèk sa. Lè yo bouke atake l, yo rive yon kote m wè yo met tèt ansanm e kòmsi yo al kay yon gran, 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 gran demon, y al fè entèpelasyon, y al kay dyab pou yo bay misye, pou detwi vi misye. Poukisa? Paske misye ap fè live, l ap gen de 15 mil moun, 20 mil moun, 30 mil moun, 35 mil moun, yo pa ka konprann kòman misye konsa. Yo vle detwi l. Alò pou m di nou, men bò paran misye, m pa konn kiyès kay misye ki gen lè gangan oubyen k manbo, men bò paran misye, gon bagay ki pa joure lòt bò a. Gon moun nan dosye a, se papa misye, ki granmoun anpil, ki pa nan rans. E m ap tou di nou, benediksyon ki sou Ralph la, li kòmanse depi sou manman l. Depi lè l ap soti nan bouda manman l, manman l te konn kiyès l ap met atè, li beni l. Gen de timoun ki pa fèt senp. Nou mèt fè sa nou vle, nou pa ka etenn lavi l. Se pa pwen misye pran, se pa anyen l met sou li. Se yon timoun ki byen edike, ki leve avèk deklarasyon manman l sou lavi l e ki konnen l ap sa l t ap ye a. Nenpòt kote, nenpòt sa Ralph manyen, l ap yon bonm. Li kite TikTok la, l al nan yon lòt pakou, l ap eklate parèy. Menm lan dòmi, misye briye. Menm nan fènwa, misye se yon pwojektè. Eseye efase l se tan pèdi. Alò y al eseye efase Ralph pou de bon. Enben, enèji ki avèk Ralph la, se yon tonton sèpan ki gen plizyè tèt, ki parèt li vale misye yo. Li pa vale yo, li kite pye soulye yo non. Li vale yo ak tout tenis de mak ki nan pye yo a. E lè l fin vale yo, san ap koule bò bouch li, li ta pran ankò. Alò, mesye yo, m pa konn si se Damballa la flanbo k avèk Ralph. Gen enèji yon moun gen, nou pa anmède l. Nou ka kòmanse anmède yon moun isit la. Nou kòmanse anmède l, nou fè 1 an, 2 zan, 3 zan, n ap tagèt li, n ap tagèt li. Ou wè anj k ap pwoteje l la? Ou wè ki demon ki avè l la? Lè l sele ni anwo ni anba, lè nou bouke atake l, anj la p ap vin batay avè nou chak jou. Li p ap vini pou l vin fè ti pouse non. L ap vini, li frape nou fò. Frape l ap frape nou, l ap frape nou alamò. Epi gade, ti po sa, ti anvlòp sa, n ap pèdi l, l ap tou nwa. Epi nanm nan ap ekate, lespri a ale epi nou kaka. M pot mesaj la pou nou, repliye nou. Nenpòt sa ki pral eseye, ti konminyezon sa, ki pral eseye sou do Ralph la, n ap mouri. Ok? M pa konnen se ti mwen menm yo bay mesaj la, men n ap mouri. M pa t ap di l non. Men m wè ke m ap fè yon lòt bagay ke m pa ta dwe fè, ki pa bon pou mwen, m pa vle vin di l pou yo di dèyè popilarite m ap ye. M pa konn nan live a Ralph, m pa bezwen live tou. Dèyè m p ap touche, m pa ka jwe avè l. Menm ke moun ta voye yon lyen mwen, li p ap moute sou telefòn mwen, se yon ka pèdi. E pa lajan m bezwen. Men m vin di sa. Jenn gason ki gen figi moun yo, ki gen bèl ti vizaj, k ap vin radote nan TikTok la la, ki pran pòz nou se moun, repliye nou. Depi nou atake Ralph, n ap mouri fwa sa. Gon jan w pa atake pitit ginen. Ok? Nou wè l ap pale, l di Jezi, Jezi. Dèyè Jezi a, gon Jezi devan dèyè. Ok? Li granmoun. E on dirè ke bò papa l se akidemon, epi bò manman l se anj. Sa vle di li sele. Konn lè lè moun sele, mwen di nou ankò, l ap kite TikTok si l vle, e lè l kite TikTok nenpòt kote li ye a l ap briye. Li mèt lan tou fè nwa, yo fèmen Ralph, l ap briye, paske enèji k sou li a, li pote twal li lal. Epi li gen youn sou do kou l, kòmsi k ap briye. On moun, imajine w yon moun ki fèt avèk de etwal, se pa yon bagay ki fasil. Ok? Kite ti nèg la anpè. M pa t ap pale de sa non. Mwen k parèt premye videyo m fè, m di, oh cheri a gade sou Ralph m ap tonbe, m gon mesaj pou li. Moun ki gen figi moun yo, figi di yo, anndan kè nou, figi nou bèl epi anndan kè nou sal la, nou kite ti sistèm ayisyen sa tande, kite l evolye se moman pa l. Nou fè kantite n ap fè deja, nou fè ti views ke nou k ap fè, kite mesye a evolye. Nou pa wè depi l ri sèlman, e kòm yon siwo se foumi l anvayi, kite l e pa pwen l pran. Se papa l ki voye l gloriye. Sèpan k sou Ralph la, mwen konnen l. Mwen gen menm jenerasyon an tou. Lè yon moun atake m, e vale l ap vale w depi w pa ret trankil. A m ale avèti, pa tiye kokobe. Ralph, enjoy ou, sa e moman pa w. Se moman pa w pou briye. Bò isit la briye. E m vin di nou sa, anpil, anpil jenn gason pral pèdi lavi yo sou TikTok la. Gen gwo tèt ki pral tonbe. M pa gen pou m site non yo, men m wè nou tout, m konnen nou. Ok. Nou gen vye kè, nou pa bon moun. Ap gen lanmò pou views sou TikTok la. M sonje lè m te vin di sa te gen plizyè lanmò. Ap gen lanmò pou views sou TikTok la. Ap gen gwo lanmò, ap gen terib, ap gen rest in peace, ap gen ti mizik sa konn chante. Ok? Ayibobo awochenago. Pitit Ginen an pale, tout moun pridan. Men jeneral la, tout moun se opa, depi jeneral la la, tout moun se opa. Ralph Sèke nan kat fòs kosmik lan. Tout kat bòn yo kanpe dèyè l epi baw baw Ralph, enjoy ou se tan pa w. Pa pale, pa kriye, kite yo atake w, ok? M tonbe sou premye antre m antre sou TikTok, m bay nouvèl la. M pa konnen si w pa t konn jete dlo, jete dlo rèd. Granmoun yo avè w. M pa konn si se tout lwa yo k fè yon sèl koulèv, men w gon sèpan lakay ou a, jere sa. Awochenago.